Pase ap pase menm yo la, pa reponn mwen. Sa k ap pase konsa menm, w ap moute vit timoun papa. Ah, kote sa, pa moute vit non papa. Pwoblèm ka va yon nèg konsa wi menn. Sa k ap pase menm papa? Ou konnen bagay yo deja menn, non papa. Men sa k ap pase konsa menn, men kou sou WhatsApp menn, ou li mesaj ou pa fè m repons, m rele w ou pa pran apèl mwen menn, sa k ap pase konsa? Baz, depi lòt jou m san telefòn menn. Monchè, sa k rele WhatsApp la menm lo bagay sa menm. M pap sèvi ak WhatsApp ankò. Sa misye ap di konsa? Akoz, yo, m gen yon bagay k ap ban m pwoblèm la menm. Pou afè de estati. Bagay estati sa ba moun pwoblèm menn. Lòt jou kwè mwen menm ki fè yon jounen travay. Byen fatigan menn epi lè m fini m pase m manje yon ti lanbi anba menn epi a ou konnen m mete ti gason sou mwen epi m ale kote Fedou a menn. Monchè devine rive m rive kote Fedou. Ti foto sa yo, m pral mete yo sou stati telefòn Mito a. Pa si m bezwen yon kontwòl. M tann li vini. Se ki? Kiyès? Oh, enspektè? Wè ou ka fè pòt la mwen pou kiyès? Bon, kot se mwen ki gen dwa chouchou, sa k pase? Dakò. Pa pwoblèm. A pa mwen nou koze? Se kote bèf sa ye? Ah, ou konnen. E kounye a m relache l. Kòman w ye? M la m poze. E ou? W ap fè bèl moun nan kay la? Ou kite m anndan yon kay, kisa w te vle m fè de plis? Donk ou pa soti? Kote m prale? Kote m konn pou m ale? Ou konnen m pa jennen vi w. Kote m Se pou sa w ka soti. Kote m konn pou m ale? Kòman kote w konn pou w ale? An pasan, ou pap manje? Ou pap bwè non plis? Anyen. Ou te jwenn yon bagay nan lari a, ou te distrè w? Ou konnen m fè tout bagay nan manje, m bwè, m fè tout bagay. Ou konnen lè w soti ou pa konn lè w ap antre. M pa oblije remèt tout bagay. Kay, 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 kay. Ou wè ti foto sa bèl? Li pa mal non. Kounya m sot fè l. Sou stati telefòn mwen, m pral mete l. Kòman w ta vle pou foto w pa ta bèl si w fè yon bèl bouch? E pa m di w kote m pral mete l? Kote? Sou stati w la m pral mete l. Ou janm wè m nan mete bagay sou stati m? Ou konn mete paske semèn pase a m te wè stati w. E semèn sa m wè m pa wè stati w. Sa stati w genyen li pran blokis? Kisa w te renmen sou stati m yo te ye? Foto w te mete a. Antoulèka ban m voye ti foto a ba ou pou m mete sou stati w. Ou pa gen travay pou fè non. Mete yon bagay sou stati w e bagay pou m fè. Ok, ou gen travay pou fè ou menm? Anben ok, mèt ban m telefòn nan m ap mete. Kounya m sot travay nan lè sa la wè m sot travay. Jiskaprezan m pa di w pou pran non. M di w ban m telefòn nan m ap mete l mwen menm. Telefòn nan menm. Retire kòd la. Retire kòd la m ap voye mesaj la ba ou foto ap monte sou telefòn mwen. Men non! Mesye ou bezwen mete bagay sou stati. A men m retire kòd la pou mwen non. Ou konnen m pa ka retire. Retire kòd la mwen. Kot kòd ki mare l la? Men ni miko, retire. Retire. Tande, tande, ban m di w yon ti bagay. Ou pa fè m fache. Tande, tande. Retire. M pa di w fè anyen pou mwen non. M sot travay, m pase la, m vin repoze. Si w vle m repoze avè w, m pral repoze avè w. Si w pa vle m repoze avè w tou, m pral jwenn Wendy, m ap dòmi kote Wendy a, epi demen maten m al travay. Kòman w ap dòmi kote Wendy a? Wi! Bon, m vin la. Ah, m di w on kòd, m di w annik retire sou telefòn mwen, ou pa konn abitye retire l mwen deja, sa k pase w jodi a? M poko janm voye w retire kòd sou telefòn nan. Paske w pa bezwen l, mwen m bezwen. Ki kòd telefòn nou an genyen? Sa w ap di m nan pa enterese m, mwen m bezwen pa la. Talè, e Mito vini! Poko! Mito vini! Vini vini retire kòd la. Mito poko non, kanpe la. Retire kòd la sou telefòn nan ban mwen. Ou pa soti. Vini, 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 kanpe la. Kanpe la! Ou te pale m kòd telefòn ou an? Ou pa bezwen l! Ou pa bezwen l. Vini, vini. E pa l ap met telefòn nan nan pòch li. Ey! Gade yon zen! Li di chak fwa y ap ban m pwoblèm konsa m oblije m bloke youn, m mete foto youn, m bloke youn, m mete foto youn. Jis pou m wè si m te ka amelyore bagay yo. Bagay yo pi rèd. Yo, Kounye a m oblije m ale, m al dòmi kot Wendy a. Nan demen m al travay. Vini m vini ankò menn. E m te vini bò nan espas inè pou dezè yo. M di m al fè ti moman an kay Nidi. Premye bagay ankò. Li te anba? Cheri. Kanpe la. Sa k genyen? Prete m telefòn nan. Sa w vle? Prete m telefòn nan. Kisa telefòn nan gen ansanm avè w? Prete m telefòn nan. M remake depi yè m pa janm ka wè stati w. Prete m telefòn nan. Kisa? M pa met anyen sou stati m, m pa met anyen sou stati. Ban m telefòn nan. Ban mwen. Debloke. Bon ou konn kòd la deja men debloke afè w. Debloke afè w ou konn kòd la deja. Bon ou chanje l, ou chanje l. Ou chanje kòd la, debloke l ban mwen. Ki kòd m chanje a? Men debloke l ban mwen, debloke l ban mwen. M pa gen anyen w ap vin bay m de. Kòman? Ah, tann non chouchou, sa w gen? Ban m telefòn nan. Sa w gen? Men, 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 men pran telefòn. Debloke l ban mwen. Men ou pa vle m debloke l. Sa w ap chèche la? Sa w ap chèche? M pa gen anyen. Ah, w ap debloke m kounya? Ah, sa vle di, sa vle di ou gen le kilo bloke m pou w ka mete yon lòt fanm, pa vre? M pa gen anyen sou stati m. Ou pa gen anyen kòman, epi poukisa w ap debloke? Poukisa w ap debloke? Bon, li fèmen, w ap di m pou, w ap di m chèche. M pa gen anyen sou stati m non. Depi maten m deyò, kounya m fè vini la e.